Kèt mesye! A vle di de maten m kanpe la, yon machin m pa jwenn vin fè gaz. Lè konsa m ta pete tank yo wi. Gad yon tenten mesye. Sa m ta fè? M ta pete tank yo lè y ap pase la wi. M gen madanm, m gen pitit. Se kòm se pa pou vann m gen. Èske dèyè poukisa e pa la l vini mesye? Gad yon machin. Poukisa e pa la l t ap vini? M pa konn sa. Ah ok ok. Sa m ap fè. Ti jèn, sa gen la? Sa k pase? Achte w vin achte? Ou deja wè l monchè. A vle di, a vle di m pa gen pwoblèm. Konbyen w vann gaz sa yo menn? Bagay sa ra, e 400 dola m ta. 400 dola menn? Sa w etone a menn. Yo di m si w ba w sezi. Yo, tout kòb sa. Bon, galo pa menm fin blo. Galo tou ane li menn. Oh, 400 dola. A vle di, e sa w vin fè la menm? Non, lojik menn. Bon, e achte m ap achte pou bay bay tout sa, pou tout kòb sa menn. Zanmi, kòm e achte w vin achte m ap ba w la a 300 dola. Bon, si w pa mete w sou tèt ou, w al machande, ou pwomennen w lavil pito fini menn. Sa pa gade w. Ou vin achte e ti bout ladann pou gaz ou bezwen pou al met nan. Sa kè menn. Gad misye menn, nèg la tankou yon fanm ki tranche menn. Yo demaskola, gaz ou bezwen pou al met nan lanp. E kòd sa nan sa ou fè a? Sa pa gade w frè m. Gaz ou bezwen pou al met nan lanp, demaskola frè. Mete w sou tèt ou al machande w lavil ou fini non. Sa pa gade w. Gade w tenten mesye, depi maten. Rich avè w. Sa pa gade w. Rich avè w. Nou tenten mesye. Gaz ou bezwen pou al met nan lanp, di m vann ou gaz pou al met nan lanp. Yo, ti jèn, ou gen bon gaz atè a la? Oh, bon bagay monchè, bon bagay monchè. An pa nou, an pa ni? Bwòdè, m plak la bwòdè, m ti, m ti men. M santi sa, m santi sa men. Kòman w bay gaz yo men? Yo, 400 dola wi men. 400 dola kisa? 400 dola, 400 dola, ou pa tande men? Mesye, sa n ap fè a pa bon non men, si gen bon gaz. Bon gaz li ye zanmi. Bwòdè, m konn yon chalè la baz men, m pral yon kote la. E m pa kache di w ap wè, w ap wè la. M wè monchè. Mwen ti menn. E w vle pale anpil wi menn. Tout kòb sa menn pou yon gaz menn. Yo, kòman tout kòb sa menn? E 500 dola m t ap vann li menn. E 500 dola m t ap vann li. Gon nèg ki gentan vin achte. Konbyen l vann nan konbyen pou 500 dola menn? Bon, oh, bagay la ra menn. Li ra menn. Bon konn sa menn. Sa vle di yon ti rat fè l nan nivo sa menn. Ah monchè, mesye, n ap kraze peyi a. Jere sa monchè. Yo, jere menn, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w 500 goud. Jere pa nou. Se yon randevou an nò m gen la. Talè m pa konprann nou. Jounen m nou vin gate la. Malfektè a pase la. Sak pase mesye? Yo, ka fè demaskola wi frè. Jounen m nou vin gate. Sa m leve la menm? Kòman sa pou 500 goud menm? Kòman pou m oh! 500 goud ou di mi menn, 400 dola m di w menn, 400 dola wi menn. Ou egzajere monchè. Kèt nèg yo kraze peyi a menn. E jounen m nou vin gate wi, e pa fòt nou. Men ok. Sa nou tenten mesye. An nou gon vye moto nan men w. Chet menn. Konsa nèg yo rete yo kraze yon peyi mesye. Nèg la just pran gaz li vin atè epi l di w 400 dola. Kòmsi gaz la li k kreye l. Antoulèka m konn sa m pral. M konn sa m pral fè. Se vre men nèg la vini l gate san m. On premye pwèt li gate san m, men dezyèm sa pwèt li gate san m. Ebyen jounen m yo vin gate bò lari a menn. Gade tenten menn. M ta antre. Chet m ta antre menn. Tenten menn. Sa bagay sa yo ye la? Daprè mwen, yo ta sipoze gaz men m pa konnen non. Kiyès k ap vann yo? Kot machann nan? Bon m pa konnen non, se machin kanpe. Wè, machin kanpe m ap tann la wi chèf. Yo pa di nou pa vann gaz nan lari? Bon m di w m pa konnen chèf, mwen di yo pa di mwen sa m konnen chèf mwen. Enben, bon w pa konnen sa w ap fè, sa w kanpe ap fè la? M kanpe m pa vle machin wè chak machin ki pase yo pa vle rete m wi. Ou wè chak machin ki pase ou wè men ni wi men yon machin ap vini eh eh men ni wi chèf. Ou pa bezwen bat kò w non, e fouke m pral fouke w la. Eh kòman sa chèf mwen fouke w pral fouke m non chèf mwen wè men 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 misye pase wè gade. Gad yon tenten, misye gen chans wi. Yo! Sa k gen la? Se pa misye ap griyen dan l menm. E sa enspeksyon jeneral mete w fè bò lari a? Ap pran gaz? A monchè, fò pa yo al anrejistre mwen menm. Men lage yo, lage yo nan komisarya a? Mete yo nan komisarya mwen. Fòk yo anrejistre vre kòlèg.